Mizik sa pou mwen, ankò yon fwa, se youn nan pi bèl mizik Vanessa gen sou albòm li an. Vanessa Désiré. Gen youn nan bagay vrèman ke Wendy di nan pawòl li, gon pawòl ke Wendy di, e pou mwen m twouve ki ekstrèmman enpòtan. M ap poze tèt mwen kesyon, kòman Wendy fè di l? E sesi, nou ka wè l vrèman, kote Wendy fè konnen ke sèlman Vanessa k konn sa l dezire. Pa ti pawòl non! Wendy fè w konnen ke se sèlman Vanessa k konn sa l dezire. E lè n ap wè vrèman ke Wendy fè kolaborasyon avèk anpil medam yo, ou pa jwenn Wendy 2 fwa avèk yon fi, fè kolaborasyon 2 fwa avèk yon fi. Wendy fè l 2 ou 3 fwa m kwè avèk Vanessa. Li fè l avèk Vanessa. E kisa, kisa Vanessa fè? Wendy fè l avèk Rutshelle, pa gen, pa gon lòt ki fèt. Li fè l avèk, kiyès ankò m kwè Blondedy, m pa sonje kiyès lòt moun non. Li fè l avèk Chichi, li pa refè l ankò. Li fè l avèk, m wè li fè l avèk anpil lòt moun, menm gason tou, Wendy fè l on fwa avèk, sof J-Beat ke l fè 2 fwa ansanm avèk li. Li pa fè mizik 2 fwa avèk moun. Vanessa Désiré sa se pa l la, se Vanessa sèlman k konn kisa Wendy dezire. Se pa ti koze k di non, e m ap di sa ankò yon fwa, Wendy se youn nan rapè ki chante, ki rap pi byen sou beat konpa nan tout kolaborasyon konpa yo, se Wendy ki chita pi byen ke tout lòt rapè. Sa m di a gen lòt rapè gen dwa pa renmen l, e n a di m yon lòt rapè n konnen ki fè l pi byen ke Wendy. Pa gen sa. Ann ale la Wendy. M pral chèche l nan pati pa Wendy a la. La Wendy e ann ale. Ban mwen kèlke segonn paske vrèman m bezwen pati Wendy a. Pou n di m kiyès rapè ki fè travay sa. Tande epi n ap tande pawòl Wendy a tou. Wendy, ankò yon fwa, se sèl rapè. Eddy, m panse ke w a di m sa w panse Wendy, Eddy. Di l ou pa janm doute l A kwa bon pou m di l lè m di l ou pa janm koute l M pa ka konte konbyen, konbyen fwa pou m repete l Konbyen fwa pou m di w m renmen w, just pa renmen jan m montre l Konbyen fwa m ba w rezon m asepte menm sa m pa fè. Tande, tande. Konbyen fwa m di w ap toujou gen erè m pa pafè Se vre m pa fè tout sa m te pwomèt men m fè sa m ka fè Olye w apresye sa m fè. Kiyès rapè ki pi byen rap ke Wendy? Konbyen fwa m te Sou beat konpa. Sa m Si gen youn fè m konnen. Fwa m di w avan an ke.